Atansyon! Si w tonbe sou videyo sa, se jou w lan ki rive pou w kapab libere tèt ou de tout pwoblèm sa yo ke m pral site la. Tande avèk anpil anpil atansyon. M konnen sa ke m pral di w la, doktè yo pap janm kite w konnen l, paske yo konnen le jou ou ke w ta konnen sa, lopital yo pap janm jwenn ou ankò. Zafè mache lopital detanzantan an, l ap fini pou ou. E si w ka telechaje videyo sa, pwofite telechaje l kounya paske w ap gen bezwen l. Tande byen! Si w se yon moun ki gen pwoblèm ensomni, ou gen difikilte pou dòmi, ou kouche avèk tout moun nan kay kote w ye an, se vre m te kapab di w, ou moute kabann avan yo tout. Men lè w tande y ap wonfle, m te kapab di w lòt bò y ap wonfle nan chanm yo, ou menm ou vire nan bò sa, ou pa janm kapab dòmi. Ou vire nan bò sa, ou pa janm kapab dòmi. Ou gen difikilte pou dòmi fanmi pa m, rete la. M pral eksplike w kisa pou w fè pou w kapab jwenn yon solisyon byen rapid. Avèk sèlman engredyan sa n ap gade nan ekran an la, ki se fèy kowosòl. Si w se yon moun k ap soufri avèk enfeksyon irinè, ou ta remake chak lè w al pipi, ou pa janm kapab pipi byen vrèman, dèfwa se degoute w ap degoute, rete la fanmi, m pral eksplike w kisa pou w fè, pa kite l vin kwonik sou ou, paske lè l vin kwonik sou ou, li pral vin vire a yon grenn chalè, si w se yon gason, ou deja konnen grenn chalè kisa l ka fè sou ou deja. Atansyon, e si w se yon fi, li kapab vin vire a enfeksyon pèt blanch, kidonk rete la, m pral eksplike w kòman ke ou kapab jwenn yon solisyon pou sa avèk sèlman fèy kowosòl ke nou tout konnen an. E li pa sèlman bon pou sa yo. Li bon tou pou ou menm k ap soufri avèk ilsè estoma, ki se H. pylori pozitif. Mwen souvan pale de H. pylori. Lè w kite l vin kwonik sou ou fanmi pa m, ou ta remake ou vin rive nan yon pozisyon kote ke ou wè ou kòmanse ap krache san. W ap vomi san detanzantan fanmi pa m, li pral vin vire a yon kansè. Men poukisa w bezwen kite l vire a yon kansè, ou deja konnen kisa kansè ka fè deja? Si w gen engredyan sa lakay ou, si w konnen fèy kowosòl trè byen, w ap jwenn li achte. Poukisa w bezwen kite l vire a yon kansè? Ebyen rete la fanmi pa m. M pral eksplike w kisa pou w fè. E si w se yon moun ki gen tansyon ateryèl ou ki toujou elve, ou mèt rete la fanmi, m pral eksplike w kisa pou w fè. Si w se yon moun ki gen pwoblèm depresyon, ou gen yon depresyon fanmi pa m, m te kapab di w k ap fini avè w. Rete la. M pral eksplike w kisa pou w fè. E sa, li bon tou pou kalme sistèm nève w. E si w se yon moun ki gen pwoblèm kè, kè w toujou ap bat fò, w toujou anlè, Rete la fanmi, m pral eksplike w kisa pou fè. E si w se yon moun ki t ap fimen, ou t ap fimen anpil, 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 swa w vin kite fimen an osinon w pa janm kite fimen an, men w pa janm al lopital pou sa. Sitou si w se yon moun m te kapab di w ki nan, nou deja konnen, m pa vle site non yo nan videyo sa, nou konnen yo trè byen. Sa ke m pral di w la fanmi pa m, ou ta sipoze kouri al fè te sa ke m pral di w la a pou w kapab bwè. Se li k pral ede w fè yon lavaj lakay ou. Sinon, nou deja konnen, lè w se yon moun k ap fimen, l ap afekte poumon w kote ke l pral vin ba w yon ansanm de pwoblèm. Rete la, m pral eksplike w si w se yon moun m te kapab di w k ap fimen osinon si w se yon moun ki t ap fimen, ou poko janm al lopital pou sa fanmi pa m, ou mèt rete la, m pral eksplike w kisa pou w fè. E si w se yon moun k ap soufri avèk pwostat, ou mèt rete la. Ou se yon moun k ap soufri avèk kansè, kèlkeswa tip de kansè a fanmi, ou mèt rete la, m pral eksplike w kijan ke w kapab itilize fèy sa ke n ap gade nan ekran an la ki se fèy kowosòl. Mwen pou mwen menm m rele sa fèy mirak ke mwen mwen rele l. Kounye a, kijan ke w pral itilize li? Gen de fason w kapab itilize l. Se yon te ke w pral fè avè l. Tande byen, w ap chache anviwon 6 a 7 fèy kowosòl. W ap mete yo bouyi nan yon lit dlo anviwon 10 a 15 minit. Lè l fin bouyi kounye a, w ap mete l atè pou l kapab tyèd, epi w ap mete yon ti sèl ladan l. Kounye a, w ap itilize l pou w kapab bwè l 3 fwa pa jou. Lòt fason ke w kapab fè l ankò, ou kapab pran fèy kowosòl m te kapab di w ki sèch, osinon w pran fèy kowosòl lan w mete l sèch. Talè m t ap pale w de yon fèy kowosòl m te kapab di w ki vèt. Kounye a, ou kapab pran fèy kowosòl lan tou, si se fèy kowosòl sèch ke ou menm ou genyen, se sa nèt. Ou kapab fè menm te an ansanm avè l ankò fanmi pa m, w ap sèlman mete yon ti sèl ladan l. Pou w kapab bwè l 3 fwa pa jou pandan 15 jou. Pa fè l plis ke 15 jou fanmi pa m. Pou tout pwoblèm sa ou tande m sot site la a, fè l konsa. Pa fè l plis ke 15 jou. Èske nou tande? Pa fè l plis ke 15 jou paske li ka vin fè gwo efè segondè sou ou. Kidonk, si w fin fè li pandan 15 jou an, ou ta renmen refè l ankò, kisa w ap fè fanmi pa m? W ap kite 2 semèn fin pase, epi apre ou kapab rekòmanse l ankò. Men pa fè l plis ke 15 jou jan m te di w talè an fanmi. Dakò? Kite yon like nan videyo sa, pataje l pou l kapab rive jwenn yon lòt fanmi, yon lòt zanmi, byen petèt k ap soufri avèk youn nan pwoblèm sa yo ke m sot site la. Sa ka rive, ou menm k ap gade videyo sa, ou p ap soufri de youn nan pwoblèm sa yo ke m sot site la, men pa kont, chaje lòt moun k ap soufri de youn nan yo. Kidonk, pandan ke w ap pataje videyo sa, ou pa konnen konbyen vi ke w ap sove. Dakò? Mèsi ou menm ki te pran tan w, ki te pran swen pou te gade videyo sa. M ba w randevou demen si Dye vle pou yon lòt videyo.